Sa k ap fèt tout moun, mwen menm se 14 TV Show, show ki cho a, pa gen deba sou sa. E jodi a m panse m pral prezante nou yon lòt ribrik nan 14 TV Show, m panse se yon ribrik n ap renmen. E ribrik sa li pral pale de zèv atis yo ap fè, mizik y ap sòti, lòt ti bagay ki eklate nan etchenmay lan, epi kèk lòt bagay ankò nou konnen ki gen rapò ansanm avèk mizik ayisyèn, rap kreyòl, konpa, whatever tandans li ye a, e nou konnen gen anpil bèl jèn atis tou ki ap monte nan moman an la an pwisans, k ap fè koze, k ap fè pale de yo. Enben, platfòm sa a, se sa nou fè ladan l, se pwomouvwa lakilti ayisyèn, se pale de tout sa ki pozitif, e menm tou, poukwa pa sa ki negatif, paske nou pa ka aksepte tout nenpòt bagay ap fèt nan sosyete nou an. Deja ou ansanm avèk Dorvil Louclaude, se PDG 14 TV Show. Enben, jodi a, m panse atis nou gen nan meni nou la, se Wildjee Detail, m panse ki chaje fanatik, ki gen yon pakèt moun ki renmen misye a, ki gen yon fanbase nou kapab di ki tèt chaje a li menm, ki pwòp a li menm tou, ki renmen sa l ap fè a, ki renmen konsome mizik li yo. Mwen menm tou, m renmen konsome atis la paske se yon jèn atis, se yon bèl atis. E m panse m ap tande misye depi lontan. E jodi a m panse misye ki gen yon mizik ki rele Ou fè m mal ki soti, ki gen 10 jou depi l sòti, like nou pa remake twòp medya ki pale de mizik sa, men sa pa ka enpeche atis la travay, atis la kontinye fè sa l renmen fè an. Donk la m panse nou pral enjoy yon ti bagay nan mizik la, nou pa ka woule tout mizik la. Nou pral enjoy yon ti bagay nan mizik la, ou menm ki pat gen chans pou tande mizik la, like si w tonbe sou videyo sa, pa bliye pataje, abòne, share epi envite yon zanmi, yon fanmi pou swiv platfòm sa ki rele Kratos TV Show, show k pi cho nan depatman. Ann avanse, nou fè l nan lari, nou fè l nan salon e nou fè l tou nan estidyo. Like, Wildjee Detail ou fè m mal. So, m panse mizik sa, mizik sa rèl anpil. Yo. Yo pran son tande epi wa di m. Lanmou konbyen fwa pou di m pa pwoche yon moun ki pa fè m si yo. Men wi se toutan y ap di m ke m ap still ret yon moun ki enbesil o. Tout kou se mwen. M pa janm jwenn yon moun ki gen pitye tankou s on moun k ap tann Bondye fè l gras san priye. Ou fè m mal bebe. Vin di m kisa w fè m la bebe. Ou ale, ou ale, ou tounen. Lè pou sa mache, nou goumen. Ou pale, m ap pale, ou pa sou mwen. Kan m jwenn yon moun ki renmen m, ou sou mwen. Ou ale, ou ale. Lè pou sa mache. Tout pale, m ap pale. Men kan m jwenn yon moun ki renmen m, ou sou mwen. Baby, pito tiye m ou fout fini. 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 Ou pa vle moun pale avè m, se sa w di m lè w pale avè m. Pandan w vle. Yo, frè sa tèlman move, frè sa tèlman down sou beat byen, men yo, kòmsi like, m toujou ap di misye sa lè m kontre l dèfwa yo, ou son good atis men, ou son bèl atis bro. M pa ba w manti frè m ou rèd anpil, ou rèd anpil e tout jenerasyon sa konn sa tou men. Like, se pa sèl ou menm ki rèd tou, gen anpil atis, gen anpil jèn atis bro, gen Watson G, gen Smart Dave, gen OG Fresh k ap mennen la tou, k ap fè koze, m panse prezidan sa k ap byen mennen nan etchenmay la tou. Bon, konn yon etchenmay ki pa fasil pou pase men a chak fwa ke ou gen yon jèn, yon nouvo jèn atis ki pèse nan etchenmay sa ou oblije di bro travay, kontinye kenbe la, menm lè nou konnen rèl ki genyen avè lòt atis yo. M panse medya yo dwe voye je sou jèn atis yo plis paske ansyen yo, yo fè travay yo a deja e m panse ke y ap kite yon eritaj pou lòt jèn k ap vini, k ap swiv tras yo paske fòk nou gen nouvo atis, fòk nou gen nouvo bagay nan etchenmay la. Donk, lesansyèl m panse fòk medya yo mete zye sou jèn atis yo plis. Mwen menm, m pataje, m share pou chak atis, m swiv yo sou tout platfòm yo tou. Si w wè m pa swiv yon atis, sè ke mwen avè l nou poko kontre sou entènèt la oubyen I don't know, m pa konnen. Men. Nou la pou tout atis nèt an jeneral, keseswa piti oubyen gran. Platfòm sa se pou ou kapab ekri nou, kapab DM nou tou e nimewo nou se plis 509 48 79 93 66 se WhatsApp nou, WhatsApp Gratos TV Show, WhatsApp travay nou se biznis nou. N ap tann tout moun ou menm ki gen yon biznis ki ta vle fè maketing pou li nan show sa oubyen sou platfòm nou yo, nou disponib pou ou tou. Si toutfwa ke ou pa ta jwenn nou sou WhatsApp, ou jwenn nou sou Instagram oubyen TikTok, Facebook, se toujou Kratos TV Show. Epi nou gen YouTube nou tou, pase pase kite yon abòne sou YouTube la, pase follow nou sou Instagram, sou TikTok la osi, w ap jwenn tout videyo sa yo. E se pratikman, nou pa vle di chak jou n ap pale de yon atis, men m panse ke nou pral pale de anpil jèn atis, nou pral pale de anpil ansyen tou. Like, m ap di tout moun, mèsi a ou menm ki tonbe sou videyo sa, ki te gentan follow m deja, e mèsi ou menm tou ki pral envite yon zanmi, yon fanmi. E poukwa pa menaj ou pou swiv platfòm sa. Mwen menm se Kratos TV Show, n ap toujou retwouve w sou paj mwen yo. San konte se mwen k ap toujou la pou prezante w bèl ribrik sa yo avèk bèl imaj sa yo. N ap vini, nou mize nan wout men n ap pote bon komisyon. Bagay la li pa fasil men nou konnen n ap travay avèk Bondye ti peyi an. Nou pa ka rive mete tout pwojè nou genyen sou pye yon sèl kou men n ap pran yo youn pa youn. Gen jan anpil lanmou pou ou ki toujou la. Ou se pi cho a, mwen menm se Kratos, se ou ki fè m vin moun mwen ye a. Donk m ap travay pou ou.